Bonjou, bonjou, bonswa, sa pral depan lè ke ou pral gade videyo sa. Videyo sa, kòm nou deja wè de kiyès mwen pral pale depi nan tit la, nou wè de 2 moun sa yo mwen pral pale. Kòm nou te gentan wè Milova, ebyen oke dakò, nou pral pale de Milova ansanm avèk Kerwill, kote ke Milova fè yon videyo, li make future maman. Ebyen oke, tout pèp la ta renmen konnen pou kiyès Milova ansent. Avan mwen kòmanse ansanm avèk videyo sa, m ap pran le tan, le swen pou m di nou mèsi ansanm avèk ou menm ki te abòne ansanm avèk chanèl la. Kontinye fè sa, voye zanmi, fanmi vini abòne. Ok dakò, m ap kite nou ak videyo a. Welele, ya, moun k ap fè fo paj yo, ranje kò nou paske Octavius Darlina ki se Milova fè w konnen ke fo paj anpil nan nou, nou konnen Milova pa pè moun. Milova pa pè moun, sa se vre, Milova pa pè moun. E Milova fè konnen ke nèg ki nan men m nan, m rele l pa m. Nèg ki nan men l nan, li rele l pa l. E li di konsa ke pa gen okenn fanm ki kapab pran nèg sa nan men l. Milova pale ansanm avèk moun ki panse ke li ka pran nèg li a. Ebyen cheri, si w konnen ke w ka pran nèg sa nan men Milova, ou tonbe plat paske Milova pa manje anyen chèch. Milova fè konnen ke nèg nan men nan son bon nèg li ye, on nèg jènjan, on nèg byen kanpe li ye, li pa gen ti bredjenn nan men l, epi li pa gen lepè nan men l. Sa vle di ke nèg ki nan men Milova se yon bon bagay ke li ye. Ou menm, ki a sou kote k ap pran pòz ou, ou gen dwa tout mari nèg, tout mari fanm w ap mache pran, ebyen cheri a la, ou p ap kapab pran pa Milova. Si ou panse ke w ka pran pa Milova, w ap pase sou tèt Milova oubyen w ap pase anba pye Milova pou pran nèg la. Mwen renmen sa Milova, mwen renmen Milova kwè nan nèg li, Milova kwè nan li menm, li konnen ke pa gen yon moun ki kapab pran nèg ou. Men yon sèl bagay mwen kapab di nou medam, lè nou se atis konsa fòk nou afiche nou ansanm avèk nèg nou. Epi kote ke Milova di konsa, nou genlè panse ke se Fednaelle mwen ye, gon pwen k ap voye la wi. Gen yon lòt moun ki lese yon pòs li di, nou fou nèt, MK se Sendomeng n ap di MK nou ranse wi nou menm Ayisyen. Sa vle di ke la li menm li fè konnen ke MK se Sendomeng kòmsi kote ke Milova fè videyo a epi Milova ap di future maman. So pou li menm li panse ke se MK Sendomeng se pa MK. Ebyen ok, pèp la ap devine, pèp la bezwen konnen se kiyès. Ban m di w ti cheri, Milova te ka fè videyo a yè swa, li te ka fè l a sa gen nenpòt 4, 5 jou, videyo a gen dwa fèt yon mwa, sa vle di videyo a gen dwa gen 2 mwa li fèt. Se pa ke lè moun nan poste videyo a, epi se lè sa, pou panse ke moun avèk moun li fè videyo a, se pa li menm. Gen anpil moun ki ap di konsa ke se pa MK, gen y ap site non lòt moun, ebyen ok dakò, Milova li menm, li fè bòz sa la pou l fè pèp la pale, pou l fè fan yo pale, pou l fè moun k ap fè fo paj yo radote, pou l fè moun k ap siveye l, ki pran pòz ki p ap siveye l yo pale. Ebyen ok dakò, nou mèt rete tann Milova ap di nou kiyès ki li ansent. M ap kite videyo a pou nou kapab gade l. Ok mes amours, enjoy nou ansanm avèk videyo a epi pran san nou pou nou gade kiyès, byen ke ti bout tèt la ki parèt, se pa tout kò a ki parèt, men nou ta renmen konnen kiyès, gade byen, n ap wè kiyès. Pou mwen kapab li pòs la pou nou, e kòm Octavius Darling di kon, e Milova di, fo paj anpil nan nou konnen Milova pa pè moun. Nèg ki nan men m nan rele m pa m. E pyès fanm pa ka fè e yap. M pa gen oken yon baka nan men m, m gon bon jèn jan. Mezanmi, byen kanpe e ki gen tèt, m pa gen lepè nan men m non, bredjenn. Alò, m ap tann pòs ou a, epi si w te ka parèt tout kò w li t ap bon. Nou panse se Fednaelle? Enhen! Milova pale ansanm avè nou wi bann fo paj, bann vòlè mari moun. Men kaka, sa fout pi rèd toujou.. Men zen, Milova ap mete pou moun nan. Moun ki pa konn Milova, jodi a Milova ap mete pou moun nan. Li di pa gen okenn fanm ki ka pran nèg pa m nan non, menm bebe. M ap peye yon fanm, ou p ap kapab defi m bay love sa. Mezanmi Bondye papa Milova bay moun ki panse ke li ka pran nèg li nan men l defi. Ebyen oke dakò Milova, pandansetan pou yon fanm pa pran nèg ou nan men w fòk ou afiche w. Si w pa afiche w ansanm avèk yon nèg cheri a, pa di kòmsi afiche w pou w ap pede fè djòlè men nèg mwen men nèg mwen non. Yon moun gen dwa yon jou, tankou jan Fednaelle de nos jours la k ap bay pèp la pawòl la, fè pèp la pale anpil, m konnen ke, byen ke m konnen ke sa se bòz, e konsa tou li ka pa bòz, ou menm tou, pou moun nan pa pran nèg li nan men w, se pou w kapab fè yon ti foto ansanm avèk nèg sa yon jou, oubyen fè yon ti konvèsasyon, ou menm la, ou pa parèt bout tout tèt ou, ou parèt bout tèt ou, kote ke ou fè yon videyo epi w still ekri future maman. Sa vle di ke la, nèg sa te gen dwa genyen yon lòt fanm nan men l, epi ou menm ou pa konnen sa, li ap ba w pawòl, li ap kache w, epi ou menm w ap voye monte, byen ke ou pa parèt kò nèg la, se jis ponyèt li ki parèt avèk yon ti pye l, pèp la li menm ap devine, yo bezwen konnen si se MK, genyen ki di se Farinay. Ebyen oke dakò, m ap kite nou ansanm avèk videyo a ankò pou nou kapab wè sa t gen la. Videyo a bèl, li gen yon bèl chanson ladann, byen ke mwen pa ka fè nou tande mizik ki ladann nan, men li vrèman bèl, waw, w ap manyen ti vant, tout moun ap di sa se men Kerwill, sa k ap di sa se men Farinay, antouka Milova mete nou nan kouri.